Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Bon, sa fè lontan mwen pa parèt. Mwen pa pote anyen pou nou. Jodi a mwen vle pote yon ti videyo pou nou ki vrèman efikas. Kidonk, nou deja konnen ki videyo mwen renmen fè, se plis sou konsèy. Ok? Mwen pote pou nou jodi a. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a, ki ap kòmante, ki ap pataje l pou mwen nan fason ke ou kapab. Se nan fason sa ke ou kapab ede m. Mwen renmen nou anpil guys. Gade videyo a jiska lafen. Ou kapab kite yon kesyon pou mwen anba videyo a oubyen yon sijesyon. Mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. Mwen renmen nou anpil guys. Mwen tounen back. Jodi a mwen pote yon ti konsèy pou nou medam. Ok? Se jis yon kesyon yo renmen poze pli souvan e yo fè yon sijè yo fè anpil deba sou li. Mwen menm mwen chwazi pote kèk konsèy pou nou sou sijè sa. Ok? Ki di pafwa yo toujou konn di si mari w ta nan prizon, ki sakrifis w ap fè pou lage l? Èske w konprann sa m di? Ki sakrifis w ap fè pou lage l? Mwen, mwen ta vle konseye nou, nou menm medam, si nou ta nan yon pozisyon konsa, kèk sakrifis ou pa dwe fè, ok? Ou pa dwe fè, pafwa ou konn fin fè sakrifis pou yon moun, e menm sakrifis sa w fè a, epi pi devan, li vin tounen yon gwo echèk pou ou. Li vin tounen yon gwo echèk pou ou, sa k fè sa? Bon. Paske nan lanmou, menm kè ki renmen an, se li menm ki vin rayi aprè. Ok? Sa k fè nou di menm kè ki renmen an, se li menm ki rayi tou? Pafwa nou konn di, bon, gen moun ki konn kont sa, gen ki konn di e pa vre, yon kè pa ka renmen apre pou l rayi, m pral sou sa. Ou konnen menm kè ki renmen an l ap rayi, ou konn nan ki sans? Pafwa, ou konn fè de sakrifis pou moun nan, pa vre? W al fè sakrifis, w al fè yon bagay, pa egzanp, w al kouche ansanm avèk yon, kòman m te kapab di sa? Yon moun ki gen otorite pou lage mari w, pa vre? Sa vle di ou vle fè yon byen, ou ta renmen mari w bò kote w, tou sa, nèspa? Entonse, apre, lè nèg sa ta vin lage, li vin aprann ke se sakrifis sa w te fè pou lage l, èske w konnen sa ka koz relasyon an tou kraze, ou pral di m manti? Ou pral di m manti, pa vre? Ou pa t konn sa. Sa vle di, sa pral rann relasyon an kapab kraze. Gen kèk sakrifis, medam, nou pa dwe janm fè pou mari. Bon m di w, ou wè si mari w ta nan prizon, gen plizyè mwayen pou fè pou ta lage l. Si se lajan yo ta mande a, ou pa genyen l, bon, prete. Prete san espwa. Ou konprann sa m vle di w la? Prete san ou pa konnen kibò w pral jwenn pou remèt, men Bondye ap ede w kanmenm. Bondye ap ede w jwenn lajan pou remèt, ou konn sa. Olye pou al fè yon sakrifis, demen si Dye vle ou ta renmen viv nan yon relasyon ki byen, epi sakrifis ou al fè an se kraze l kraze relasyon an. Sa vle di gen anpil prekosyon nou sipoze fè. Ok medam? Gen anpil anpil prekosyon nou sipoze fè lè nou an relasyon. Se vre nou ta renmen moun nan bò kote nou, nou pral kouche ansanm avèk yon lòt moun, lè l ta vin konnen ke se sa ke nou fè, li pral fè panse l travay, li pral di kèt èske se renmen l renmen m ki fè l fè l, oudimwens èske se paske l te vle fè afè l ki fè l fè l. Sa vle di piga nou janm, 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 janm fè yon sakrifis konsa pou nou ta lage yon nèg. Prefere nou mande prete, nou travay, nou fè lajan kont. Prefere l, tankou jan yo konn di a, prefere l mize nan wout, men nou pote bon nouvèl. Lè mari nou lage pou l pa gen dout de nou, ou konprann? Paske si l ta vin aprann konnen ke se sa w te fè pou te lage l, èske w konnen menm kè ki renmen sa, li pral doute, li pral rayi w, li p ap vin renmen w ankò. Paske lanmou se yon bagay ki espesyal. Lanmou, lanmou se yon bagay ki vrèman espesyal. Paske tout, tankou jan yo konn di a, tout myèl sansib pou siwo yo. Anhan, tout myèl sansib pou siwo yo. E yon nèg ki di w ke li pa jalou, se pa janm vre non, tande. Ebyen al fè yon aksyon pou wè si l ap ret avè w. Pou wè si l p ap genyen sa nan kè l. L ap genyen nan kè l. L ap di kèt, poukisa se sa madanm mwen fè pou l lage m? Poukisa, èske pa t gen yon lòt mwayen pou l te fè? Li pral fè panse l travay. Kisa pou l fè? Èske si pou l ret avè w oubyen si pou l pa ret avè w? Paske lè l pral vin konnen ke yon lòt nèg te al jwe nan bagay li a, sa p ap fè l byen. Sa p ap fè l byen ditou, ditou, medam. Èske nou konprann? Gen anpil, anpil, anpil prekosyon nou sipoze pran anndan yon relasyon. lè nou vle konstwi yon relasyon, gen kèk sakrifis piga nou janm fè. Menm sakrifis nou fè a, li kapab vin detwi relasyon an. Ok guys, mwen renmen nou anpil medam, mwen swete ke menm lè nou ta vle fè de, gen plizyè sakrifis pou nou fè, si mari nou ta nan yon pozisyon konsa, pou nou kapab fè sa, pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Ok, gen plizyè mwayen, gen plizyè fason pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Mwen espere ke medam mwen yo, piga nou janm fè yon bagay konsa. Paske menm kè ki renmen an, se li menm ki pral rayi osi. Ok guys, mwen renmen nou anpil anpil. Mwen swete ke anpil moun ki gade videyo sa, menm lè yo ta gen yon moun ki nan yon pozisyon konsa, yo pap janm chwazi fè l. Paske y ap konnen ke lè moun nan vin aprann konnen ke se sa ke yo te fè. Bon, pafwa gen moun ki konn di moun nan pap janm rann kont de sa. Bon, sa ka rive yon lè li vin konnen, ou konprann. Pito nou fè plis atansyon, pito nou mize nan wout epi nou pote bon nouvèl. Ok guys, mwen renmen nou anpil anpil. Se ti videyo sa m te pote pou nou. M ap mande avèk chak moun ki gade videyo a, pataje l, kite yon kòmantè pou mwen oubyen yon sijesyon de sijè a, epi m ap fè l. Ok guys, merci beaucoup.